Bondye beni w. Lapè Bondye bay la avè w. Ann di mèsi Senyè. Ann di mèsi Senyè. Ann di béni soit l'Éternel. Ann di mèsi doux Jésus. Béni soit l'Éternel. Gloire à Jésus. Bondye beni w. Te andedan jèn an t ap temwanye men te manke pèp. Mwen menm fò m temwanye devan anpil moun. Devan anpil moun pou yo kapab gen sa yo rele kouraj. Se temwanyaj yon moun. Gloire à Jésus. Se temwanyaj yon moun ki pou pèmèt ke ou menm k ap soufri pou gen kouraj nan soufrans ou. Anpil fwa, ou konn wè soufrans ou a grav, ou konn santi w dekouraje nan soufrans ou, epi si w ta konnen soufrans yon lòt, ou t ap wè w se yon moun byennere. Anpil fwa nou plenyen pou soufrans. Anpil fwa nou plenyen pou mizè. Men nou pa janm konn sa k rele mizè vre. Se moun ki pase mizè k ta pou chita pou l eksplike w, pou l di w ki kote l soti. Se pa san rezon m chante pou kote m soti, pou mizè m pase, jan m te imilye, m pa t gen espwa, Jezi leve tèt mwen, se pou m di Jezi mèsi anpil, Jezi. Menm jan Jezi leve tèt pa m, Jezi ap leve tèt ou tou, men se pou l pran soufrans ou a avèk kouraj. Gen anpil moun ki pa gen kouraj nan soufrans yo. Gen anpil moun ki pa gen kouraj nan mizè yo. Men m ap di w sa aswè a, si w pa gen kouraj nan soufrans yo, ou p ap janm delivre. Dèfwa, ou konn rive nan moman delivrans lan, ou tèlman dekouraje, ou tounen a zewo ankò. Dèfwa, ou konn rive nan mitan pou Bondye tande priyè w la, ou tèlman plenyen, ou tounen a zewo ankò. Dèfwa, ou konn rive nan yon milye, nan moman delivrans la fin rive, ou menm ankò, ou pèmèt ke w pèdi delivrans lan. Byeneme, pou kòmanse, paske m te nan jèn nan maten an, m te di aswè a m ap temwanye, fò gen anpil moun la. Anpil moun lè w ap soufri pou w kapab pran kouraj. Mwen vini nan Repiblik Dominikèn an 2010 aprè tranbleman de tè Pòtoprens. Men Dieu soit loué, m te gentan gon frè m Elias Piñas, m t al fè yon ti vakans epi sa te pase m te Elias Pin pa t Pòtoprens. Aprè m vin retounen Pòtoprens an mwa de mas. Men mwen gen yon grann frè m, frè mwen ki Ozetazini aktyèlman, chak li ale Ayiti mwen toujou anvi vini Sendomeng. Nou toujou renmen vini Sendomeng. Men, li toujou di l p ap vin avè sè l Sendomeng, se paske l konnen kòman Sendomeng ye, se paske li menm tou l konnen lè l Sendomeng kisa l konn fè nan vagabonde, paske yo di w tout asasen pè san. Depi w wè moun nan se asasen li ye, l toujou pè san. Li di l p ap vin avè sè l Sendomeng, bagay. Ok. Men aprè tranbleman de tè, li pa t menm Ayiti menm, lè m ap eksplike kòman sa ye, tout moun konnen moun t ap dòmi anba tant Pòtoprens. Epi, m pale avè l, li fè m vini. Pandansetan m vini isit, men m se youn ki grandi depi nan vant manman m, Dye rachte m. Mwen menm m pa konn anyen nan lemond. Depi nan vant manman m Dye chwazi m pou moun ou wè m ye la. Depi jèn fi m ap adore Bondye. Depi jèn fi mwen nan koral. Depi nan jèn fi m ap dirije legliz. E jis m rive Sendomeng m kenbe menm liy nan. Pandansetan m lakay gran frè mwen. Nou la, nou la, nou la. Men li pa t kretyen. Men mwen menm m te toujou kenbe menm liy nan. Mwen te toujou kenbe lakay Bondye. M te nan legliz Pastè Wilfrid Badio Lindo. M te nan koral, m te nan gwoup dam. Depi Ayiti, depi nan jèn fi m nan gwoup dam san m poko marye. E m arive nan legliz Pastè Wilfrid Santiago, m toujou nan gwoup dam. M vin rive Goulabo, m nan gwoup dam. Se mwen ki te dirije gwoup dam nan legliz Pastè Ozias Senkè, e se pastè sa ki te marye m tou. Pandansetan nou la, nou la, nou la, lè Bondye ap trase plan, lè l ap fè wout ou pa konnen, men sèlman l ap fè wout la. M la kay frè m nan, bagay yo pa si tèlman oke. Li t ap travay, li pèdi travay li, bagay yo yon ti jan, ti jan, epi se konsa l gen yon madam, yon dam li te fè yon pitit ansanm avè l, men li pa rete ansanm avèk dam nan. Men, yo toujou, yo pa gen kenn pwoblèm. Pandansetan, mwen m pa koutiryè, men m te nan kouti m pa t tèmine. E bèlsè a gon machin lakay li, men komès yo te fè, se rido. Y achte twal rido, twal dra, ou wè gon seri, gon bagay yo rele dekoupe pou bare kabann, se komès sa yo te konn fè. Byen ke l te gen machin lakay li, men l pa t konn koud. Epi pandansetan, bagay yo yon ti jan pa oke pou frè a, li di gran frè m nan konsa, Bon, Tali konn koud, poukisa w pa voye Tali vin jwenn nou nan Goulabo epi l a koud pou nou, paske nou gen machin, se peye n ap peye moun pou koud pou nou, l ap koud rido pou nou, l ap koud pou lòt moun tou, epi li kapab, ak kòb li fè, l ap rantre nan komès la. Epi konsa tou, frè m nan pa fè tèt di, byenke lòt bèlsè a pa t dakò pou m te deplase, men mwen te ale kanmenm. Pandansetan, m rive Goulabo. Se konsa m ap koud, m ap koud, m ap koud, m ap koud pou medam yo, m ap koud rido pou yo, lòt moun ap pote ban m koud, epi m kòmanse sanble kòb, epi m rantre nan komès la tou. Pandansetan m rantre nan komès la, chak jedi yo pral nan mache, m al nan mache gwo valiz mwen sou mwen. Nou la, nou la, nou la, men m te toujou kenbe pye Bondye. Pou m di w kote m sòti, kote m rive, kòman m fè rankontre avèk gwo boul mesye sa w wè la. E pandansetan nou la, nou la n ap travay, men li pa t rete twò lwen avèk bèlsè a. Jan w wè l di w la, se yon moun ki t ap, ki te answit yon pastè dominiken. E pastè dominiken sa, se nan legliz sa, nou menm nou te gen legliz ayisyen, nou fonksyone maten epi Le Dominiken an fonksyone aprè midi. Dèfwa l konn bay kèk vizit nan legliz aprè midi an tou, men e pa fòseman l te manm legliz lan, se answit yon pastè dominiken. Epi nou la, nou la, nou la, nou la, e n ap adore Bondye, epi se yon bon moman. E dam nan ki se bèlsè m nan, li gen pitit frè m nan, se li menm tou ki parenn li, sa vle di yo gen yon alyans. Pandansetan l pase lakay bèlsè m nan, l wè m sou machin, m ap koud. Epi l te nan zòn nan, nou pa t gen yon alyans, li pa t rekonèt mwen, epi se yon lè l pase lakay bèlsè a, li wè m l ap koud, epi se konsa l ap esplike bèlsè m nan yon revelasyon l fè. Li di bèlsè m nan, men madanm li te fin mouri, tout tan l toujou di nou se de fwa l marye, madanm li te mouri, men l te la, li pa t plase nan kay a fi, menm lè l te nan ti vagabon, l pa t konnen, men li plase nan kay. Kounye a l ap di bèlsè m nan, men kòman l fè yon revelasyon, li wè se yon moun ke li wè l yon kote li ye avèk swa pastè dominiken oubyen pastè nou an, pastè ayisyen an, pastè Ozias, li wè chak pastè yo akonpanye, men li menm li sèl. Epi pandansetan li sèl, men l wè yon moun nan dòmi an ki pa twò lwen, yon bagay konsa l t ap eksplike bèlsè a, men li pa wè moun, li pa wè ki moun, men l wè moun nan, men l pa rekonèt moun nan, men l wè moun nan pa twò lwen. Epi byeneme, youn nan bèlsè yo reponn, yo di, Ebyen, e Dotali? Jan w wè m di w la. Sè a reponn, E Dotali? M di, Mwen menm, kote m ta pral a mesye sa a? Epi, sèvant mwen yo, sa w tande a, mesye a, li pa wè ni de moun ni twa moun, se mwen. Pandansetan, li gentan, se yon moun li toujou di w toujou prepare, li la, li la, li la, frè m nan vin mete bouch, tout bagay oke, pastè legliz oke. Sa w tande a tou, imedyatman l gentan al devan pastè legliz lan. Pastè legliz lan, ou konnen mwen ki te sekretè ekòl dominikal. M ap mennen, m ap mennen gwoup dam. Yo toujou a la siveyans. Men, pastè a te kenbe l kout. Pastè a di, monchè, ou marye deja. M p ap asepte m renmen an fè anpil tan non. Alò, jèn fi kounye yo, lè w wè pastè pitit an m ap ban nou konsèy, se pa rayi li rayi nou, se renmen l renmen nou. Paske mwen m te pase la tou. Pastè a di pastè pitit òm, ou se yon moun ki prepare e w marye deja, li p ap asepte renmen an fè anpil tan. Ou tande? Pastè a. Li reponn pastè a, O, ou te mèt di m kounye a menm m ap marye paske m prepare. Epi nou la. Nou la, nou la, nou la, epi Dye fè gras nan 3 mwa. E pa 3 ane non, 3 mwa nou marye. 3 mwa nou marye. Byeneme, Pandan nou fin marye nan 2011, Bondye ba l apèl ministè nan 2012. Nan menm 2011 lan, m kwè. Bondye ba l apèl ministeryèl. Epi, nan 2012, li kòmanse avèk yon selil lakay li. Pandansetan, l kòmanse avèk selil la lakay li, epi lè l fin fè revelasyon an, l al kot pastè a, epi pastè dominiken an ba l opòtinite, jan l fè revelasyon an, pastè a di l, ebyen, Bondye mande w pou leve yon legliz ayisyen. Epi l kòmanse avèk selil la lakay mwen. Aswè a gèlè se sèl mwen menm k ap temwanye. Paske kote m vle rive a, fò m rive. Kounye a la mezanmi, l kòmanse, l kòmanse, l kòmanse, nou fin marye. Men tout li kòmanse avèk selil la lakay nou. Mwen menm mwen toujou nan legliz ayisyen an. Se pastè a k te marye m. Pandansetan m gen anpil responsab legliz lan. Pandansetan l poko gon lèv, li an selil, m toujou kenbe nan legliz pastè ayisyen an. Jiskaske Bondye vin bay opòtinite, li gon lokal, epi n ap fonksyone. Pandan m fin marye aprè 4 mwa, mwen an gwosès. Aprè 4 mwa mwen an gwosès, men depi l Bondye fin ba l apèl ministè byeneme, pastè rete nan montay, li rete nan evanjelizasyon, ap chache pèp toupatou, li abandone travay. Bondye beni w. Li abandone travay. Travay materyèl la epi pou l kenbe travay espirityèl la. Tout mizè m pase se aprè pastè fin rantre nan ministè. Li la nan montay, li nan evanjelizasyon, li bò isi, li la lòt bò, yo bezwen l yo rele l, li la lòt bò, mwen menm m an gwosès. Men pou byen di w, tout m an gwosès m toujou sou machin m ap koud. Chak jedi m nan mache. Alò, m pa soufri jan m ta dwe soufri, lè m al nan mache si m fè 500 peso, m pa soufri jan m ta dwe soufri. Men, pou lè m fin akouche Rachel fin fè yon sezaryèn, aa, m wè ti kal. Byeneme, ak depi nan gwosès la jis m akouche pastè pa janm al travay. Mwen te gen lopital Goulabwa tout moun ki konn Santiago lopital Osemalia ah Osemalia Cabral ou konnen. Lè m ap swiv la yo te ban m randevou yo te di m 10 12 oktòb. Dèfwa doktè yo wè wi. Yo te di m 12 oktòb m ap akouche. Pandan m al nan randevou le 10 oktòb yo kenbe m lopital la. Pandansetan yo kenbe m lopital le 10 oktòb, epi pastè li menm l ale li kite m lopital la. 10, 11, 12, m ap, y ap mete sewòm, ban m swen, m pa konn sa k ap pase, m pa konn anyen. Nan 12 oktòb, pandansetan m gen 3 byeneme k vin wè m nan lopital la. Pandan yo vin wè m epi doktè a rele m. M leve m ale, lè m al jwenn li, l al fè yon sonografi. M vin fè sonografi a, m retounen. Pandan m ap retounen nan sal kote m te ye a, m kite medam yo chita, m poko menm moute kabann nan menm yon lòt doktè vin rele m. Epi m ale. Pandan m ale, M ap swiv doktè a. M dekoupe sal, m dekoupe sal, m dekoupe sal, m dekoupe sal. M pase nan sal sa, m sòti nan sal sa, m pase nan sal sa. Se yon gran lopital li ye. Lè m gade m wè m arive nan sal akouchman. E m pa t gen doulè, m pa t gen anyen. M di o o. Lè m wè m nan sal akouchman, yo mete m sou yon kabann, yo mete yon sewòm. Sewòm nan poko menm fini menm yo retire sewòm nan yo pranm yal yon lòt kote avèm yon lòt sal lèm rive m pa wè kabann nan sèlman m wè yon ti bourik pa gen pèsòn men te gon doktè ayisyen kounya doktè a fin metem la epi li deplase epi m di doktè ayisyen an silvouplè ou ka edem paske m te nan sal anba a m wè doktè a pranm li vini ansanm avèm m te nan sal akouchman li retirem m wèl vin la avèm ou ka banm yon ti esplikasyon silvouplè li di oh ou pa konn poukisa w la pou sezaryèn ou la wi epi Dye fè gras kem pa sote m pral fè sezaryèn sanm pat konnen m tap fè sezaryèn epi vini doktè a vini li moute ti bourik Pandan y ap ban m anestezi, y ap pale ansanm avè m. Lè yo fin met anestezi sa a nan do w, si w konn se yon bout fè kole nan do w. Gade, lè m fin pran anestezi a, ou vin mòl. Ou pa konn anyen, sèlman ti konesans ou la, tanzantan l ap pale, l ap pale, l ap pale ansanm avè m. Epi, yon ti tan, m tande pitit la rele. Tout lè pitit la rele, m konnen. Byeneme, m fè yon sezaryèn trè, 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 trè byen. Lè m fin fè sezaryèn nan, m pa konn nan ki lè l te paske m pa t gen telefòn, epi, men pastè a fè tèt cho, l pa konn si m anwo, si m anba, li pa konn ki kote m ye. Epi se jis nan demen si Dye vle l pral wè m te nan sal sezaryèn fè m akouche. Byeneme, pandan m rive lakay mwen, m fè yon 3 oubyen 4 jou lopital la, yo voye m lakay mwen. Pandan yo voye m lakay mwen, sou 8 jou, men kote pèsekisyon m kòmanse. Sou 8 jou akouchman, sezaryèn, konn lè w fè sezaryèn ou koud, men pou byen di w depi m rive lopital la m gon tous ki atake m. Pandansetan tous la atake m, m fin fè sezaryèn nan, tous lan toujou la. Malgre m fin fè sezaryèn, m ap touse, m ap touse, m ap touse, m ap touse, m ap touse. Epi byeneme, m rive nan dat pou m al akouche, pa t gen yon goud nan kay la, pa t gen lajan. Lè m al lopital la, yo kenbe m, pa t gen kòb. Kounye a, lè m fin fè sezaryèn sa a, kounye a yo voye m lakay mwen, ban m preskripsyon pou n achte medikaman. Nou pa gen kòb pou n achte medikaman. M ap touse, m fè sezaryèn, m pa nan medikaman. Ofiyamezi m ap touse, e plè maleng nan ap ouvè. Ofiyamezi m ap touse, maleng nan ap ouvè. Lè m santi m about, mwen rele trezorye legliz ayisyen an. Sa pastè pa konnen. Mwen di, silvouplè, pale a pastè a pou mwen pou nou prete m 1500 peso pou m achte yon medikaman paske m gen yon preskripsyon nan men m la, m pa gen kòb e tous la vrèman rèd lè m ap touse, sezaryèn nan pa fè m byen. Epi vrèman vre, dan limedya l pote kòb la ban mwen. Pandansetan l pote kòb la, m bay pastè kòb la, l al achte medikaman yo pou mwen. Byeneme, si w wè mwen menm ki fè sezaryèn, gen moun ki fè sezaryèn, w ap wè mak la, ou pa wè yon ti mak. M ap pran medikaman yo, m ap savonnen, e glwa swa diz a Dye, malad la geri. Non sèlman malad la geri, e sa k pase, nan 8 jou, m gentan gen yon retoufman. Pandansetan m gen retoufman an pran m, se la m pral mouri. Hey! Yon jou jedi, m sonje sa jis kounye a, pandan pastè fin fè yon sèvis de priyè lakay la, Pandansetan moun yo ale l al priye avèk yon moun, epi m gon sèl retoufman pran m, lè m gade m wè se anlè m ye. Anlè m ye, m pa ka respire. Lè m gade telefòn nan, m pa t gen minit men m te gen yon gout sou li, m sèlman rele pastè a. M di, kote w ye men m ap mouri. Lè l vini gade l wè m, m pa gen pozisyon, m anlè, m ap soufle. Epi imedyatman l rele bèlsè m nan vin pran Rachel, epi imedyatman l chèche yon taksi, l al nan lopital avè m. Byeneme, m fè 17 jou etène lopital la. Nan 17 jou sa, lè m rive nan sal dijans, nan sware a, m gon lame zanj ki antoure m nan sal nan sal ijans lan. Gade, chak doktè nan yon dwèt men m nan 10 men sa yo. Chak grenn doktè nan yon dwèt nan 10 pye m yo ap kontwole m. Jis pou yo voye m nan sal. Mete m sou ti bourik pou m kouche pou m pou yo kontwole m pa kapab paske m ap toufe. Lè m vole ti bourik la m pa konnen. M pa ka kouche, m pa ka kanpe. Kounye a se peze y ap peze m pou yo kenbe m pou yo peze m pou m pran swen. Epi pandansetan, chak grenn doktè yo nan men m, nan pye m, y ap kontwole. M santi yon ti frechè desann. Epi m tande yon vwa ki di, Il parle au de Mons, Paix vous soit. La mer, les vents font silence. Paix vous soit, paix vous soit. Il est notre délivrance. Paix vous soit. Epi m rete la nan van, m santi yon frechè, m santi yon van k ap vante m, m santi m gon kalm ki pran m, m santi tout soufrans yo, tout retoufman an, m santi m vin abese, tout fòs retoufman an fin abese. Epi lè yo fin kontwole m, yo voye m nan sal. Byeneme, Jodi a m nan sal sa. Demen si Dye vle m nan sal sa. Apre demen m nan sal sa. Yon lopital ki genyen 7 plant. Sizyèm, senkyèm, 6 plant li genyen. Senkyèm plant lan, se pou moun ki alatik de mò. Sizyèm plant lan, se pou moun ki enfim, pye kase, men kase. Ebyen, m konte tout sal yo jis mwen rive nan senkyèm etaj nan lopital la, kote yo mete moun alatik de mò yo. Byeneme, mwen gen aparèy nan lestomak mwen, mwen gen aparèy anba tete m, mwen gen aparèy nan vant, mwen gen aparèy tout kote nan kò m. Lè w parèt devan kabann nan, ou wè liy materyèl kanpe, tout se aparèy ki sou mwen. Mwen fè 7 jou san bwè yon ti gout dlo, ni yon ti gout ji. Mwen la, m ap pran swen. M pa t gen frè, m pa t gen sè, m pa t gen pèsòn. Apre Bondye, pastè Petit Homme. Kote m kouche sou do lopital la, anyen, anyen, anyen m pa ka fè. Se li pou pase yon ti twal savon anba bra m, anba tete m, kote w konnen an. M pa bezwen repete kote m kouche sou do a, m pa ka fè anyen pandan 7 jou nan senkyèm plant nan Osemalia. Byeneme, te gon kantite moun nan sal sa sèl mwen menm ki sòti an vi nan senkyèm plant lan kote m te ye a. M bay Bondye glwa, Dye fè gras. Dlo gentan antre nan poumon m. Tout moun ki te wè sè Doriska se pat anyen sa pou mwen. Paske dlo te antre nan poumon m, se dlo ki te antre nan poumon m ki fè m t ap retouf, m te gon retoufman m pat ka respire. Ebyen tout aparèy ki te sou mwen yo se pou yo te seche tout dlo ki te nan kò m. Pandan m enstale sou lopital la, m tankou yon zonbi w ap wè zo a po a. Lè yo fin rale tout dlo nan kò w pa gen anyen k ret ankò. Sèlman zo m a po m ki rete. E gen moun k al wè m lopital la, sitou yon gran kouzen, kouzen pastè Pitit k al wè m. Lè l wè eta m ye, li di, si m gen lavi, konnen gen Bondye. E Bondye m t ap sèvi a l te la, li pa t ap dòmi, li te vivan, se yon sèl Bondye sa m t ap sèvi. Li te vivan, si l pa t vivan, mwen m pa t ka vivan jodi a. M bay Bondye glwa pou kote Bondye sòti avè m, pou kote l mete m. Ebyen byeneme, lè ou gon fi ki depi nan akouch, depi nan gwosès ou pap travay, pa gen kòb, jis lal lopital, e depi nan lopital la lèt nan lestomak mwen seche, Rachel ou wè la l pa tete m, li pa bwè lèt. Li pa bwè lèt mwen. Se sak fè l dezòd konsa, tout tan m di l sa. Si l te bwè lèt mwen, m pa kwè l tap dezòd konsa paske mwen menm depi m leve timoun lakay granmoun mwen son moun trankil mwen ye. Byeneme, Pastè pat gen yon goud lakay la. Non sèlman nan gran lopital la m te ye a, egzamen y ap ba l fè yo, pa genyen yo anndan lopital la, se yon lopital leta, se deyò pou l al fè yo. Byeneme, pa gen lajan. Epi chak analiz yo se pa ti kal, e pa ti monnen. Gade! Pastè depanse lajan, depanse lajan, depanse lajan, depanse lajan, depanse lajan. E l pa t gen lajan. E s on moun tout Dominiken nan zòn kote l rete a, s on moun ki te gen ti mwayen. Laverite, depi nan jèn gason l, li te gen bon mwayen. Tout Dominiken nan zòn nan konnen pastè gen lajan, lè l pa t ko pastè. Se sa k fè chak pòt moun pastè frape, li jwenn lajan. Li pa t gen yon goud, men l jwenn lajan. Si se te pou lajan, m pa t ap mouri, paske tout kote l frape, l jwenn kòb. Glwa, glwa swa dizan Dye, li jwenn kòb. Kounye a la, lè l kòmanse reprann travay li, lè Bondye fin fè m egzeyate, m ale lakay mwen. Pandan m al lakay mwen, byeneme, zo a po, pa gen mwayen. M sonje sa jis jounen jodi a. Te gen yon sè l ki te rete nan zòn nan. M pa kwè l te rete non, genlè l te vin fè yon zanmi nan zòn nan. Li vin fè yon ti manje pou mwen. Fòch, David di, du fumier, tu relèves l'indigent. Pour les faire asseoir avec les grands et avec les grands de son peuple. Sa w konnen m kuit pou mwen, yon ti mayi moulen blan avèk sòs pwa. Li fè pou mwen. Pa t gen posiblite pou m t achte vyann. Ebyen, gon zanmi l ki di, grangou ap touye madan Petit-Homme. Lè zanmi an vini, l wè se ti mayi moulen blan ki kuit yon ti sòs pwa. L al fè landjèz. O, pastè, fi a akouche, pastè pa ka ba l manje. Byeneme, pou m kontinye, Bondye fè gras, li ban m lavi. M kòmanse ap reprann mwen. M kòmanse ap reprann mwen, m kòmanse ap reprann mwen. Gade, lè w nan Sendomeng, ou pa gen manman, ou pa gen papa, ou pa gen frè, ou pa gen sè, ou gen Bondye, ou gen tout bagay. Men ke m se zo a po a, m ap fè tout afè m, paske m pa t gen moun ki te pou ede m. Byeneme, pastè kòmanse travay, remèt lajan, travay, remèt lajan, travay, remèt lajan, travay, remèt lajan. Epi, mwayen ekonomik la pa t posib pou m te manje bon manje. Dèfwa se ti pye poul la, ti lekipay la, lè nou al achte se li. Byeneme, gen yon moman k rive, nou la nan ministè a, nou la, nou la, nou la, nou la, nou la. Dèfwa m pral legliz la, byeneme. Ha! M pa ka achte yon panmpe pou Rachel non. M pa gen kòb pou m achte yon panmpe pou m met sou Rachel. M al avè l san panmpe. E Rachel te bèl timoun, bèl cheve siwo, tout moun renmen kenbe l. Lè yo kenbe l, Rachel ap pipi sou moun. Bon, gon dènye jou madi, m al nan yon jèn. San panmpe, Rachel twalèt pa respè, sandal moun sal. Pou kote m sòti, pou mizè m pase, jan m te imilye, m pa t gen espwa pou leve tèt mwen Jezi, mèsi anpil Jezi. M wè gen moun k ap touye tèt yo pou mizè. Pa touye tèt ou pou mizè tande, pa touye tèt ou pou pwoblèm, pa touye tèt ou pou pa ka manje, pa touye tèt ou pou pa ka abiye. Mwen menm ou wè jodi a, ou wè m ka gon bèl rad sou mwen. Lè nou te fèk antre nan ministè antanke madan pastè, lè w ap gade medam yo, byen chik, byen chèlbè, byen bèl. Madan pastè pa t ka abiye non. Bon dènye sa k touye koukou a nèt, lè Rachel kòmanse grandi, m al nan yon misyon Ayiti, Tèrye wouj. Byeneme, ou konnen lè w pral Ayiti tout bèl ti rad ou sa avè l w ale, lè m ap vini valiz mwen pèdi. Tout rad mwen, tout rad Rachel, tout pèdi. Byeneme, M pa ka gen yon bèl rad m al legliz non. Hehey! Byeneme m te gen yon konplè len m te genyen m te achte lè defen manman m te mouri. Ou konnen depi w fin akouche e fè pitit sen yo vin yon ti jan gwo. Kòsaj la pa ka bon pou mwen jip la. M sonje yon jou dimanch, m mete jip sa yon jip long blan len. M te gen yon chemiz blan. M te konn travay nan manm Accueil Haïti. M mete jip long nan, chemiz manch long nan. M te gen yon jile nwa, m te gen yon gwoup m te konn chante, m mete l sou li. Gen yon sèvant ki di, Woy, poukisa w mete jip long sa avèk chemiz blan sa ansanm? Sèvant lan pa konn sa k ap pase l, men se sa l ka di. Yon jip long, yon chemiz blan, yon chemiz manch long blan, yon jile nwa sou li. Ebyen si Bondye leve tèt mwen jodi a se pou m di mèsi anpil Jezi. Se pou m bay ou menm k ap pase soufrans, kalamite, se pou m ba w kouraj paske m sòti lwen. M pa t ka manje, m pa t ka abiye, m pa t ka rete nan yon bèl kay. Lè nou te marye, nou te marye nan yon kay ki te gen de chanm. Opwofon, m vin rete nan yon pansyon ki te gen yon sèl ti chanm. Se la nou fè manje, se la nou fè tout afè nou. Lè w fin fè manje a, lè w met rad la sou pou w al legliz, ou gen yon sant pafen sou li ki se sant manje w kwit la. Paske yon sèl ti chanm kay la, lè w fè manje, lè w fè tout bagay. Ou menm ki nan yon sèl ti chanm kay jodi a, w pa bezwen dekouraje. Jezi ap leve w an diyite. Finalman, m vin rete nan yon ti kay bwa 3000 peso. Nan tout moman soufrans yo, lè pastè antre nan ministè, mwa konn ap double. Mwa konn ap double. Mwa konn ap double nan ti kay 3000 peso a. Ebyen, pou m fini, Bondye wè soufrans ou. Ou menm k ap soufri, Bondye wè soufrans ou. Ebyen, nou te gen konbyen ministè pastè toujou ap di w li te gen Santiago, li gen Santiago. Konbyen pastè fonde? 5 ministè Santiago. Lè a l pa t gen machin. M sonje anvan l te vin gen yon ti moto, se aprè lè bagay yo te kòmanse nye, li te vin gen yon ti moto. Ap yon ti pasòl, ti pasòl tou piti. Kote l plenn li l weng, se pou tout moun tande. Fò m di sa, m sonje sa. Epi w wè Bondye vin ba l moto w wè l te gen la, epi ensidesuit, Bondye ap pase. Gade, byeneme, lè pou nou vin Dayabonn, revelasyon ap fèt bò isi, revelasyon ap fèt la, revelasyon ap fèt lòt bò. Gen kote w ye Bondye pap pase avè w la, se deplase pou l deplase w. Se deplase pou l deplase w pou l pase avè w. Gade, pastè fè revelasyon, m pa ka raple w revelasyon pastè a. Mwen menm, mwen dòmi yon fwa m rele pastè m di, men ki revelasyon m fè. M dòmi m wè, se yon kote m prale men m pa konn kote a. Pandan m wè m pral kote m kote m prale a men m pa konn kote a m wè m nan wout la, m ap rale m ap rale m ap rale nan wout la men m wè nwa paske m pa konnen wout kote m prale a. Epi pandan m prale, mwen wè yon chen ap pouswiv mwen. Pa egzanp andeyò nou konn gen chyen nan lakou, depi w ap soti chyen an konn vle pati dèyè w. Mwen wè l ansi tankou m ap soti epi m wè chyen an swiv mwen. Tout sa m fè pou chyen an tounen, chyen an pa vle tounen. Tout sa m fè pou chyen an tounen, chyen an pa vle tounen. M ap mache, chyen an dèyè m. M ap mache, chyen an dèyè m. Epi pandan m pral rive kote m prale a, kote m pral rive a, epi m wè kote m pral rive a se yon kote m konnen. Sa vle di, pandan tout wout m ap fè yo, m pa konn kote m prale, men pandan m pral rive, m vin wè ki kote mwen ye. Epi lè m parèt kote m pral parèt la, mwen jwenn, se tankou ou wè lè w konn al nan montay, ou konn wè moun ap jene. Lè m ap rantre kote m ap rantre a, m wè yon seri de moun avèk tèt yo mare. Tankou lè w al nan montay, ou wè plizyè moun nan montay la ap lapriyè. Se pou non kay mwen m te rantre, se wè m wè m rantre nan yon gwoup moun avèk tèt yo mare. Epi pandansetan m pral rantre, chyen an ki t ap pouswiv mwen an, m pa wè si chyen an moute, si chyen an desann. Ebyen, byeneme, sa m vle di pa la, e moun sa yo, lè w pral Ayiti, ou pase Dayabonn. Ou pase Dayabonn, m pa konn Dayabonn. Pou mwen se sa me revelasyon an vle di. Bondye gentan montre m l ap voye m Dayabonn. M pase Dayabonn lè m pral Ayiti, men m pa konn Dayabonn. E lè m rive kote m wè m wè m prale a m wè yon seri de moun avèk tèt mare. E ki moun yo ye? E nou menm wi. Se nou menm. Se legliz la. Bondye li menm nan plan l li te gentan konnen l t ap voye nou Dayabonn. Men nou menm nou pa t konnen. Dye fè gras. Nou vini Dayabonn. Lè w fenk vini yon kote, ou pa gen manman, ou pa gen papa, ou pa gen frè, ou pa gen sè, ou pa gen jaden. E fò m di w sa byeneme, pastè se yon moun ki entèlijan depase. Depase! Jan w wè l ye la, li pa konplekse. Se sa k fè m ap di w, jèn fi, jèn gason, pa konplekse pou kèlkelanswa sa w ap fè pou fè 50 goud. Pastè w wè k vin gen biznis sa jodi a la a. Se pa 2 a 3 mwa sèlman l fè non devan fwontyè a la, ap swiv pèsomann yo. Li fè zanmi avè yo. L ap swiv kòman yo fè e genyen tou Bondye mete nan kè yo ki oryante l, ki moutre l. Ou wè pastè vin gen biznis sa jodi a. Ou wè jodi a, m te nan yon ti kay 3000 peso l pa t ka peye l, l ap peye kay nan kay nou te ye anfas la, l te peye l 16000 peso. Anben nan kay kote m ye jodi a, li peye 19000 peso. Lè m gen misyonè, m gen kote m resevwa misyonè. Tout glwa se pou Bondye! Pa touye tèt ou! Pa touye tèt ou pou mizè! Pa touye tèt ou pou soufrans! Pa touye tèt ou pou kalamite! Menm si w te wè nenpòt nan nou la t ap pase, t ap mennen ou menm w ap trennen, mande Bondye kouraj! Di Bondye, Bondye konnen w la. Chak moun gon jou nan lavi. Jou pou Bondye pase avè w la, l ap pase avè w kanmenm. Pa touye tèt ou. Gon pwovèb ki di w, pa touye tèt ou manje piman lè pwav bon mache pou pa ka manje pwav. Sa sa vle di, pa touye tèt ou pou lavi. Kèlkelanswa sikonstans sa w ap soufri, pa touye tèt ou. Gon jou, sèlman fè l ak kouraj, ak lafwa. Pa dekouraje. Gen anpil nan nou pou m fini. Lè mari nou pa gen mwayen, lè l pa ka pa peye kay la, lè l pa ka manje a, nou boude, n ap joure, n ap fè sesi, lè l pa ka abiye nou. Pinga nou fè sa. Se yon wout Bondye ap fè avè w. Ou wè mwen, si m te konn imilye pastè, si m te konn dekouraje, si m te konn joure l nan soufrans yo, jodi a m t ap wont devan l. Ou menm k ap soufri. Pa dekouraje Bondye gen yon jou pou chak moun. Ke Bondye nan gras li li baw li baw sa yo rele sipòtasyon. nan soufrans ou yo. Mande Bondye sipò lè w ap soufri pou w kapab jwenn sipò pou sipòte. Paske nan soufrans gen delivrans. Pa kite delivrans ou ale, pandansetan delivrans la t ap vini ou menm ou bloke l. Paske nou konn bloke delivrans nou. Lè delivrans la ap vini, ou menm ou gentan fè yon kout gidon, ou bloke delivrans lan. Mande Bondye pasyans nan lafliksyon yo, pèsevere nan lapriyè, ke Bondye beni w. Kontinye, kontinye aplodi madan pastè a. Kontinye, kontinye. E nou di Bondye mèsi pou gras li, pou favè l ki te fè.